Gwoup Fwaye Bib ap envite w suiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Jodi a nou pral pale w de Crainte de Dieu, krentif pou Bondye. Nou dwe viv nan krentif pou Bondye. Lè w gen krentif pou Bondye, se lè w respekte Bondye nan tout sa l ye. Lè w gen krent pou Bondye, ou pap fè nenpòt ki bagay. Ou pap aji nenpòt kòman, w ap swaye konpòtman w. Krentif pou Bondye pa vle di pè Bondye. Yon pitit pa kapab pè papa l. Li kapab respekte papa l, men li renmen papa l e li alèz avè l tou. Gen krentif pou Bondye se respekte pwisans Bondye, konprann pwisans li, rekonèt grandè li, lanmou l ki pap janm fini an. Krent pou Bondye se byen aji nan tout sa n ap fè paske nou konnen rega Bondye fikse sou nou. Tout Labib la toujou ap mande pou nou genyen krentif pou Bondye. Genyen krent pou Bondye se yon jès renmen ki montre kijan ou respekte Bondye, Bondye, ou vle sèvi l tou. Krent pou Bondye se yon atitid pou nou devlope toutotan n ap viv. Mande lòt moun tou pou yo devlope atitid sa a, atitid pou yo genyen crainte de Dieu. Crainte de Dieu se kòmansman de la sagesse, se sa yo di nou, se sa nou konnen. Nan Sòm 128 vèsè 4, li di nou, Moun ki gen krent pou Bondye ap jwenn benediksyon. Sòm 128 vèsè 4 di nou, Moun ki gen krent pou Bondye ap jwenn benediksyon. Si nou vle gen benediksyon nan men Bondye, pi plis toujou, aprann gen krentif pou li. Sòm 86 vèsè 11. Dispose mon cœur à la crainte de ton nom. Sòm 86 vèsè 11, kote salmis la ap mande Bondye pou l dispoze kè li à la crainte de son nom, pou l respekte, pou l gen krentif pou non Bondye, lè l tande Bondye, pou sa kapab e fè l konnen ke non sa a l tande a, li pa kapab fè nenpòt ki bagay nenpòt ki lè, li pa kapab di nenpòt ki bagay jan l vle, li mande l pou l genyen respè, krentif pou non l, paske san respè, san krentif pou non Bondye, nou pa parèt de vrè kretyen, nou parèt de moun fo e de fake, pandan nou di nou kwè nan Bondye sa, epi nou pa respekte sa l ban nou fè, nou pa gen krentif pou li. Krent pou Bondye se kòmansman sajès la. Lè w wè yon moun genyen krent pou Bondye, se yon moun ki saj, sa vle di, moun sa a pa genyen nenpòt konpòteman nan je lòt yo. Moun ap swanye imaj la imaj li, kèlkeswa kote l ye a. Se sa nou jwenn nan Pwovèb premye vèsè 7. Pwovèb premye vèsè 7 di nou, Krent pou Bondye, la crainte de Dieu est le commencement de la sagesse. Lè nou li nan Pwovèb 15 tou, vèsè 16, moun ki gen krentif pou Yave, ti kras sa l genyen yo va pi plis pase si l te gen yon trezò ki pa kite l anpè, ti sa l genyen an, li byen genyen l. Moun ki gen krentif pou Bondye. Tout Bib la, toute la parole de Dieu ap mande nou, zanmi oditè ak entènot, pou nou aprann genyen krentif pou Bondye. Fò nou aprann devlope la crainte de Dieu pou nou pa fè nenpòt ki bagay, pou nou pa tonbe nan nenpòt ki sitiyasyon. Nan Efezyen chapitre 5, vèsè 21, nan Efezyen chapitre 5 vèsè 21 di nou, Pou youn obeyi lòt nan respè pou Granmèt la, sa vle di, lè nou respekte pawòl Bondye a, lè n ap chèche mete pawòl Bondye a an pratik, se paske nou gen krentif pou Bondye. Se pou nou aprann obeyi Granmèt la. Se pou nou aprann obeyi lòt yo nan respè Granmèt la, paske sa pèmèt montre ke nou gen krentif pou pawòl la, kote l mande nou, se pou nou youn viv a lòt, youn respekte lòt. E lè nou youn viv a lòt, youn respekte lòt, sa montre ke nou gen krentif pou Bondye. N ap fè bagay pa nou. Nou pa atache ak pawòl Bondye a tou. Nou san lakrent de Dye lè n ap fè sa a. Lè n ap fè zafè pa nou, nou li pawòl la, nou konprann sa nou vle, nou tire sa nou vle, oubyen nou pran pati ki bon pou nou, epi nou kite rès la, sa montre ke nou pa gen krentif pou Bondye. E se sa k fè li enpòtan pou nou respekte lè Bondye pale, pou nou respekte pawòl Bondye, paske se youn nan bagay k ap montre ke nou gen krentif pou Bondye. Fò nou aprann gen respè pou Bondye. Fòk nou di w tou, krent pou Bondye se youn nan 7 don Lespri Sen ba nou nan batèm nan ki rive devlope tout bon vre nan sakreman konfimasyon an. Nou konnen ke, daprè Ak 2 38, ou batize pou 2 rezon. Gen lòt rezon toujou ki pèmèt moun batize, gen lòt gras toujou jwenn nan batèm nan. Men pou Ak 2 38, se pou padon peche, epi avèk don Sentespri. Ou resevwa don Sentespri yo nan batèm nan. Men kounye a nan sakreman konfimasyon an, don Sentespri sa yo pral devlope avèk enpozisyon men klèje a, evèk la, lè l pa kapab li delege yon prèt pou fè l, lè sa a, nou resevwa don Sentespri, Lespri Sen an. E don Lespri Sen an rive devlope, yo o nonb de 7, e lakrent de Dye se youn nan 7 don sa yo. Wi, ki fè zanmi oditè ak entènot, e don, e krent de Dye se yon don li ye. Se pou nou lapriyè, pou nou mande Bondye pou l devlope don sa nan nou, la crainte de Dieu. Se pou nou lapriyè pou Bondye devlope l pi plis nan nou, pou l ba nou krentif pou li. E n ap ankouraje tout moun ki poko konfime al fè sa pou ke don, pou Lespri Sen kapab devlope don an pi plis nan ou. Alò, se te ribrik sa a, lekip Ekip Fwaye Bib la te pote pou ou jounen jodi a. Kenbe la, n a tounen ankò pou yon lòt ribrik.